Baz, pwoblèm mwen genyen, baz, e pa anpil kòb mwen sot depanse, m te gen m t al Chili, menn. E vre. Anpi tou, m jwenn yon patnè ki di m konsa, wi, li konn voye moun pati, li gen laba, se lòt bò, li di l ka voye m al pati, menn. Jis kounye a, menn, e menn, kounye a, menn, Pa kriye, pa kriye, ou pa byen kriye. Ou rekonèt misye, menn? Èske ou rekonèt misye, menn? Shit, menn. Shit, èske ou rekonèt misye, menn? Bon, mouvman. Pa plen, pa plen. M gon patnè m ki pral pati la. Ki pral voye. Men misye, e demen m prale. Demen Dye vle. Demen Dye vle m prale. Oh, mwen gen kòb nan pòch mwen, si w fè Ayiti pa bon menn, se pou fè m pati. Pou jis kounye a m ap depanse kòb pou m ale. Ayiti pa bon vre non. Ayiti pa bon. Èske w gen moun nan? Kote moun nan rete? Mennen m non. Mennen m. Kounye a m vle ale wi. Mwen pou 500 dola m prale, m pa konn pou ou menm. An nou wè, ou mèt mennen m, mennen m. Mennen m, mennen m kot moun nan ye. Sa fè m mal baz. M pa gen kòb m pa bay misye non menn, m ba l kòb pou l manje, m ba l kòb menm rad, menm yon vye rad chire ki te sou li, m ba l kòb pou l achte rad wi menn. Ala radòt. Li di m li gon frè l ki bò sa menn. Anpi tou menn, anpi tou m te ka, m pa gen pwoblèm, m t ap fè misye kado kay wi menn si misye te fè m pati. A ou kòmsi ou gentan gen kay Chili? Oh oh, m gen kay, non m pa gen kay Chili, m pa gen kay Chili. Mwen di w m ta, si m te vle pati m t ap fè misye kado kay. M gen anpil kay Ayiti wi baz. E vòlò, e twòp vòlò gen Ayiti ki fè m kite Ayiti wi menn. Twòp vòlò Ayiti, vòlò! Ayiti. M ap mennen w kote l. Anben, m ap mennen w kot misye. Misye pa ret pre la, misye ret yon bèl distans. Ou wè m gon patnè m la, m sitèlman kwè nan li. Baz, depi w di m w ap mennen m ann ale, w ap mennen m ann ale. Baz, paske mwen menm plis anvi ale pase w jan mwen ale. Plis anvi ale. Depi w wè m rive menn, kote, kibò, kibò w di a? Anben, ann ale pou ka wè. M rele l m pa wè moun. Gaby! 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 Rele l fò pou l ka tann. Anben, n ap fè ti tann li. Ou konn abitye vin la deja? A monchè, pou m dwe la, bagay ka fon chita. Anben, chita n ap tann li, fèt pase. Ou konn abitye. Ou ka chita patnè. Mèt chita, la sal men. A, ou pa benyen pè monchè. Misye gen bèl kay wi men. A monchè, se lakay misye menm men. Kay misye menm. Kay misye menm. Baz, kote m ap di w sa la men, m gen anpil lajan men. Nenpòt sa w fè m mwen baz, depi m rive men, mwen konn sa m ap fè pou ou baz. Kòmsi di w di w ap pati tou. Wi, m prale papa. Non, kòmsi nan peyi sa nèg ou ta ret la? Mwen menm, Ayiti menm, grèv sou grèv, pa gen gaz, pa gen sesi, pa gen sela, ba prezidan menm, anfen. Prezidan menm dire pou tout moun ta fin mouri nèt pou l ta bay pouvwa. Aton, ale pou m al chèche kèk moun. Yo, mesye. Ou bezwen m? Hein? M pa moun bò isi a non patwon. M ap dòmi la mesye, m fè yon ti kouche nan bò isi. Sa k pase? Anben eskize wi a mesye m ye la. Men kisa, kiyès, sa m ap fè nan zòn nan, kiyès nou bezwen? M pa, di non moun nan non. Gaby. Kiyès? Gaby. Ki Gaby la? Gaby, Gaby. Misye, on. Ou pa se a yon polisye w ap pale, di non, di non l non. Pale vit sitwayen. Se patnè k rele Gaby. Misye di m, misye moutre m adrès kay la, li di m e la. Mwen tou di non, a wè. Gaby. Yo, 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 yo. Eskize m, mwen m pa konn bò isi a non. Pa gen Gaby a tèt la, e mwen tèt la, e kay mwen ye, ok? Nou deplase la, mesye. Silvouplè, mesye. Eskize wi. Deplase mwen, silvouplè. Nèg yo enpoze m dòmi, mesye. On vòlò w te ye ou menm? M ta fout misye yon kout baton. Ou pran m ou mennen m vin kay yon polisye. Mesye nou deplase nèt nan lakou sa. Wi. Mèsi wi. La pou mande si jwenn kòb sa wi. Alo. Sa gen la gason m? Ya depi yon toujou m voye kòb la pou ou, ou pa janm di m si w jwenn kòb la, si w pa jwenn li. Ah, ou te jwenn kòb la? E pa gen pwoblèm gason m. Se sa m te, men fò te rele tonton pou te ka di tonton jwenn kòb la. Anben ok pa gen pwoblèm. Sonje sa m di w, kenpòt bagay, w ap fè m konnen ok. Dakò. Èske pa gen bis? Oh, Gaël. Oh! Kòman w ye la, kouzin? Kouzin. Kòman w ye la? Wow, ou bèl. Mèsi, kouzin. Dat m pa wè w. Hey! Sa fè lontan vre, hein? Oh, kòman w kite lekòl la Ayiti? Ah, pitit, pawòl yo anpil. Monchè, m fini depi 1 an. Depi 1 an, bon. Ba m voye m isit menm, se etidye m vin etidye. Anfèt, mwen gen 1 an la, prèske 1 an la depi mwen vin isit depi 6 mwa. Nan 6 mwa isit la, m gen 3 mwa depi m al lekòl la paske afè lang lan t ap on ti jan anmègde m, m te oblije al nan kou pou sa aprè, but m ap degaje m trè byen paske ou konn kijan peyi a ye. Ok, m konprann kouzin. Bon, fò w pran tèt ou wi. M panse m ap fè sa. M fè sa tou, m pa nan vakabon. Gras mèsi Bondye. Ann fè yon ti chita kouzin paske m gen lontan nou pa wè vre. Nou gen anpil pou n pale wi. Wi. Chè. Wou! Ou konnen se de nou teknisyen li ye, fòk ou pran tèt ou. Ou kapab rive nan vi sa. Se di m sa anpil wi baz. Non, m ap fè tout efò, m ap fè tout posib de mwen menm pou m wè kijan m ka rezoud sa. Pa rete nan vakabon, chita etidye. Apre sa, demen pou ka yon bagay. Non, pa bay sa yo menm kouzin, ou konnen. Afè vakabon an, nou mete sa apa. Depi lè m fenk antre a, depi lè papa m voye m antre a, vakabon m mete sa apa. Bon, ou konn kijan m te vakabon Ayiti. Men bagay sa m kite l lontan. Mete sa apa. Bon, ey, an palan de sa, pale m de ou menm non. Mwen e flè w ap voye menm. Ah, m la, m ap gade w konnen. Jan w te lèd lè w te sot Ayiti. Ah, ou frekan, m pa t janm te lèd. Ou frekan, m pa t janm te lèd. M pa t janm te lèd, kouzin. Jan m wè a la, ban m wè dwèt ou non. M wè dwèt ou menm tou. Ou ta sanble w ap pran ti krèm ou tou wi. Non, pran krèm, m pa renmen bagay sa. Bon, jan w te nwè kouzin. Nwè? M pa t janm te nwè. M te toujou rete koulè sa. Ou genlè bliye m wi. Ou genlè bliye m, ou konnen m pa wè w depi lontan, m kapab bliye m. M konnen nou pa janm wè depi lontan. Ey, kouzin, peyi blan chanje moun wi. Wi, m konn sa. Bon, imajine w si Ayiti te konsa. Ou pa t ap vin isit non. M pa t ap vin. Si, m wè ti figi w byen lave wi. Mèsi, ou menm tou. Yo gen rezon di Sendomeng se yon klowòks li ye. Ou menm tou. Si, ou byen lave wi. E mennaj, pale m de tout bagay. Mennaj mwen byen. E ou menm, kòman mennaj ou ye? Ah, ou gen mennaj wi? Wi, m gen mennaj. Pale m, ban m nouvèl lekòl ou menm kounye a. Ah, m te gentan tèmine wi. M te gentan tèmine wi. Bon, kouz, se yon moun mwen te ap fon ti tan nou la, bon, lè a rive sou mwen, bon, m p ap ka rete non. Ban m nimewo telefòn ou, so n ap pale plis paske m gen pou m al nan kou la, nan moman la. Mete nimewo a la. Men Gaël. Salye Milo pou mwen. M kontan wè w, m pa konn kilè n ap wè ankò non. M panse n ap rewè ankò. Bon, m gen nimewo w, m ap ekri w, epi pou nou pale. Ki bò w ap fè la? La wi. Mwen anba m ap fè kou. Ou anfòm wi kouzin. Chita la tande. Merde! Kòmanse pral pran cho la. Ni a se pran kouzin mwen sa k wè m la. Ni li pral nan kesyon pale avè m tout jounen. Bagay lekòl sa, li pral bon kounye a depi li wè m la, li kounye a li pral mande pou m al pou l al lakay mwen, li pral konnen m pa al lekòl vre. Epa m ap voye kòb pou m al lekòl malgre l fè de twa jou la li pa voye se akoz sitiyasyon peyi a men. Ebyen fò m al fò m al chèche yon bagay wi. Afè bay rakèt sa, ka mete nèg nan sa. Talè konsa, ban m rele Makenda. Bonswa. Hola. Ou pa pale kreyòl? Wi, m pale kreyòl. Silvouplè, m ka mande w enfòmasyon, se jis mwen sou wout la, mwen pral Bejamen, men m pa konnen wout la trè byen. Ou ka ban m yon ti enfòmasyon pou m ale, silteplè? Ou bò pral ankò? Bejamen. Eret! Bejamen! W ap pale la menm. Ay yo konn bay yo se give to give yo ye bay. W ap ban m, m ap ba w. Se lòt lang, se jis kreyòl m pale, mwen pale avèk w. Non, pa bezwen enkyete w. Give to give la, men kijan l ye bay. E vle di se ban m, m ap ba w. Si w gen kòb, m ap ba w enfòmasyon. Wè la, pa gen lòt Ayisyen k la bò isit la baz. Sèl mwen menm ki kòm Ayisyen k ret nan katye a la. E vle di, ou pa pale espanyòl, e pa vre baz? Vle di w la, ou p ap ka mande Dominiken kijan yo rele baz. Ni kote ou prale a baz. Vle di w ap ban m yon ti kòb. Ou pa bezwen ban m anpil non, 50 dola baz. M sot mande yon ti kòb sou mwen, ou ka ede m menm kote w Ayisyen, Ayisyen tou, men di kòb pa sa m genyen non. Ebyen ou te voye kòb pou mwen, m te vin isit baz. Nou konnen Ayisyen, Ayisyen. Bon w ap mande m enfòmasyon, ou pa gen kòb baz. Antouka vin, m ap reziye m si l pa twò lwen m al apye m ale. Ou poko janm di anyen la baz. Ou poko janm di anyen la baz. Non monchè, ou konnen m pa t atann a sa, se jis mwen yon sèl pase a k ap vin nan men m pa konn ki distans m prale èske m pa. Depi lè w te kite lakay ou a pa t konn se sòti w t ap sòti baz. Ok, pa gen pwoblèm, m ap mande woulib petèt m a rive kote m te. Degaje w frè. Rive lakay ou jan w vle baz. Se give to give. Wè nèg la wi. E wè, wè kounye w ap pale. Kounye w ap pale. Kounye w ap pale. Ou bèl bouch ou men. Bon. Kounya la menm. Ou manke yon sèl bagay, pa vre? M manke. Bon, pou konn kote ou prale, ou pa manke. Ban m di w. E lè ou te sòti. Chè, ban m di w. Wè, wout sa kote ou sòti la, w ap monte la. Wè lè w rive la, w ap wè yon bagay la, yon, kòman yo di sa, m pa sonje kòman yo di l an kreyòl baz, yon etrèl. E si w pa di l an kreyòl baz, kòman m ap fè? Bagay la make E, T, R, E, R. Sa vle di, li fè etrèl. Nan kafou a la, lè w rive nan kafou a la, w ap kanpe la. W ap wè machin k ap bosye a bigamega. Sa k rele bosye a baz? E kreyòl m pale, pale avè m klè. K ap rele bigamega, bigamega, bigamega. Depi w wè machin sa, ou mèt monte ladan. Y ap mete w bigamega. Ki kote w prale nan bigamega menm? M prale latchay. Ah, depi w rive la, w ap konn kote w prale. Yo di mwen m pa twò konnen non, men moun k ap pale avè l la, li di se latchay li prale. Monchè, se wout sa w ap fè, w ap vire la menm, ou mèt ale. Mwen, mèsi anpil wi. M pale w baz, m pale w. Bay nèg la yon 100 goud. Men mwen baz, m pa gen lajan ankò sou mwen non. Non, e pa kòb m ap mande menm. E 100 goud m ap ba ou pou w ka peye machin menm pou ale. Paske Ayisyen ak Ayisyèn, nou e jan w t ap di l talè a, si chak Ayisyen, lè l wè yon Ayisyèn nan lari, l pa abi sa l, kòman m te ka di sa an kreyòl? Li pa fè l abi, li t ap ede nou anpil. Men sa m p ap ka ba ou l, paske sa a koute m anpil pou enfòmasyon. Men 100 goud sa. Pran sa. Mèsi anpil wi baz. Bon nèg ou ye, Bondye ap beni w. Non, pa gen pwoblèm. Pa gen pwoblèm. Gen nèg, gen yon bon nèg sou latè toujou. M fin ba nèg la kòb la, li ban m 100 goud ladan m peye pase. Mèsi wi. Ba kete nan Sendomeng misye pran la wi. Epi l panse l ta pral bon sou mwen ankò. Tchè, 100 goud sa ban mwen. Gen pyès ki ka pou yo. Yes, la, ba, ban m ale, papa. Si misye ap tounen la, ban m fè la. Oh mon Dieu! Fanm nan rele Gaby wi paske men se bay vag avè bagay sa yo la. M ap fè twòp abi nan sèvo mwen. Ban m rele raketè a pou mwen rapid silvouplè. Gade la frè m ap fè tout bagay sa yo la epi demen si Dye vle soti mal pou mwen m pa ladann. Yo, Gaby. Frè pa m, afè pa m, sa k ap fèt freo? Sa k rive menm? Men ki bò w ye la menn? W ap vin kote m oubyen m al kote w lakay ou a? M al kote w wi menn, ou sou ti plas la ou di? Ebyen oke pa gen pwoblèm, m ap vini. Epi m te pase tou pre a la wi menn, m panse ou te la wi menn. Yo! Yo, lage m nan travay. Pa lage mouton, mwen ki nan lage mouton. Gen la frè. Ah, mwen nou koze men. Kòman sa pran ti dechoukay ou? Ah, monchè, pa panse men. Misye a yon Rache black. Kisa, ou konnen m pa fè bagay sa. Yo men, mwen wè la yon bagay ijan men. Ki bagay ijan konsa menm? Ah, monchè, sa mwen fò m di w li jodi a la patnè. Bagay ijan non frè. Yo, fò m di w sa m ap di w la jodi a la. Nou chita la non men pou nou pale men. Chita wi man. Antouka, m espere se yon bagay, yon bon bagay li ye la. Non. Monchè, sa m ap di w la, bon, sa m ap di w la, byen petèt ou ka pran sa mal, men fò m di w men. Sa l ye la baz? Ou konnen m vle bay vag avè bagay raketè Sendomeng sa men. Bay vag. M vle bay vag avè bagay sa. Sa k pran la men? Bon, lè m vin ap imajine men, m la m ap fè kòb sou moun yo vrèman vre. M kòmanse ap byen vire men avèk kòb moun yo men dèfwa m panse men. Gad ki jan, gad ki jan, gade, gade, gade. Wè, menm koulè w kòmanse chanje. Se pa sa men, se pa, ok, se pa chanje koulè a ki enpòtan pou mwen men, men dèfwa m panse avèk sa m ap fè moun yo men. Men petèt m te kapab nan plas yo tou. Yo, ou pral di m kisa w panse menn? M pap ba w manti baz. M panse sa tou. Ou panse a bay vag la tou? M panse sa. Monchè l ap bon. Men li pap bon menn. Kouman l pap bon? Bon ou panse avè bay vag la? Ban m di w non, nou n ap bay vag kanmenm men. Ok, ok. Koulye a l pap bon baz. Bon, lè w met nan tèt ou, ban m di w. Imajine w, papa w te konn voye kòb pou yo a wi. Depi kilè l pa voye kòb? Non, sa fè lontan menn. Kòman w viv? Nan sa. Kòman m viv? Nou viv nan sa men m panse. Tann dat pa m pa voye yon goud. Tande tande m panse 2 pwofesyonèl nou ye men nou fin nan nou fin lekòl nou nan inivèsite men nou panse menm si nou poko tèmine avèk inivèsite a nou kapab jwenn yon djòb. Depi kilè ou pa nan inivèsite sa? M gen kèk tan m pa ale men men se akoz de bagay raketè sa ki fè m pa ka ale men li pran plis tan m ke lekòl la brother. M panse si lekòl te gon bagay ladann ki te serye Malis se bèl travay vann. Yo m pa renmen sa menm men yo konnen. Toulèka, e patnè m ou ye, men m ta vle w, m ta vle w konprann sa brother. Kòman sa ap gate sanm la wè? Sa gate sanm men, fò w eseye panse lè w ap fè yon bagay men. W ap kite, ok, w ap kite sa. M vle bay vag menn. Kounya la pa gen pwoblèm. Lè w fin bay vag, ak kisa w pral viv? Bon, m ap chache yon fason kanmenm pou viv menn. Se yon fason, yon fason kanmenm. M gen yon moun k ap rele m la. Yon moun k ap rele w. Yo. Di m non menn, m te pase kote w lakay ou a m pa jwenn ou. M sou ti plas la anba ansanm avèk yon patnè m, n ap diskite yon bagay la menn. Ah ok, pa gen pwoblèm. W ap vin kote m ou di mwen se. Yo, voye moun sa ale non menn. Yo, m ap pale avè w non menn. Anben ok, m ap pase kote w lakay ou a menn. Tout bagay yo prè? Konbe l ye la? Yo, m ap rele w, m ap rele w. M ap rele w menn. Yo, m la avèk yon patnè m men m pa vle misye konn bagay yo menn yo. W ap rele m ap rele w lè m fini brother. Ah monchè ret trankil menn. Ya. Pa gen pwoblèm frè m. Ok, m ap rele w talè. Ok. Li di non. Bagay yo bon pou wi, baz. Monchè, misye pa janm pran bagay okontrè, bòne. Non, monchè, bon m la, kounye a w gen sekrè avè m. Bagay, se mwen avè w, nou pa gen sekrè. Nou pa gen sekrè. Ti frè m Ayiti menm k ap rele m pou m. Kounye a w pa t ka pale la. Ah, monchè, Gaby, sa w ap bay tèt ou, w ap bay tèt ou pwoblèm pou sa menm. Sa vle di ou panse m pral gen konsekans ansanm avè w menm? Baz, ban m pou makak. Deja, otre jou la, m ba w otre jou la, m ba w senpman 200 dola, m wè w ret jan m te wè w ret tèt frèt la menm. W ap fè kèk kou deyò, frè. M pa fè pyès kou deyò menm. Ki kou w panse m ka fè la, patnè m? Ok. Tou senpleman, menn, mwen la, menn. Ou la. Ou konnen m p ap fè w kèk bagay. Monchè, depi maten m nan lari, ban m di w. Di m nan. Mwen pran sa yon kouzin mwen menm gen 4 an depi m pa wè l. Oh! Kouzen! Monchè, depi lè. Kouzen! Kouzen. Non, m wè, nèboule m kòmanse rele w kouzen. Konnen patnè m. Sèl sa, depi l lèd patnè m pa prezan. Li lèd? Wi. Sa lèd anpil, men gen lè kounya l ap pran ti 2 sou tèb la, menm jan avè w. Wè, fout, e pa pèmèt ou frè m. Gade m byen pou w wè patnè m. Se yo menm ki dwa prezante m la. M pa konnen, m gen nimewo manzè men m gen pou m rele, se mwen k ap rele manzè, lè m rele manzè, bon. Manzè poko menm kwaze avè m, se afè bagay lekòl l ap pale m baz, afè bagay inivèsite a. Ou wè sa m ap di w la menm? Bagay inivèsite a. Kounya m pa ta vle manzè ap vin, nan avè a pral di konsa li bezwen konn kay mwen, pou l ka konnen lè sa l pral vin konnen mwen pa al lekòl. Monchè men, sa n ap fè la? Vin tande m baz. Yo, fòk m ale menm, paske m gen, depi avan yè m pral nan repetisyon man, m gen gita m nan m al dèyè anlè a la, li nan men, pa nan men Djoumen menm, fò m al dèyè l. Yo, ou pa janm di m non menm kilè n ap fè yon mizik. Ah bon, n ap travay pou sa menm. Bagay raketè sa t ap bon pou fè yon mizik sou li. N ap travay sou sa. Yo, malgre nou gen anpil lè nou pa wè vre frè m. Fò nou wè plis souvan. Pa gen pwoblèm. Yo, n ap kwaze. Pa gen bon non pwoblèm. Yeah. Ay, yo ap regle menm. Yeah, frè. Hello. Pa gen pwoblèm. Nou p ap kraze sa menm. N ap kraze l pi devan. Pa gen cho. Ok. Yeah. Gade mwen se limen. Limen. Bon 50 goud ma. Brase sa, gade yon kaka. Yon nèg la panse li raketè, li fin bon. Li konn tout prensip yo. Pa gen pwoblèm frè m. Kèt, ban m rele misye a la, m ta konnen. Ou kwè m gen nimewo telefòn sa la menm? Ban m rele misye. Se. Ah, men nou konnen, se afè pa nou. Frè m ou ye menm. Ya, m pa gen Yo, pa gen pwoblèm nan, apa. Pa gen pwoblèm. Yo, n ap kraze. Pa gen bon non pwoblèm. Yeah. Ay, yo ap regle. Kèt, mesye, gen pi bon sou mwen menm. A pa gen lòt nèg k ap fè m tenten sa la non menm. M al nan bouda l. Sa m fè w menm? Ban m telefòn nan patnè, mwen li, ou konnen si moun gen kontak nan men. Ah, monchè.